Ou menm w ap veye, ou menm. W ap veye. Wi, kite pip la la, tout se pou Legba. Tout se pou bay Legba. Balèn, balèn, alimèt. Balèn, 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 alimèt. Mèt, fè sa w ap fè a, manman, fè travay. Pa bare kamera se bon. Pou kamera fè travay li. M ap vin avè l kounya. Mario mennen. Nou pa kite nimewo nan pye a. Ah, w ap fè lontan wi la. Sa k pase la? Bon bagay wi la. Hein? Pa gen anyen menm? Pa gen anyen. Kisa n ap fè avèk vivan yo la? Ah, n ap tchenbe. Hein? N ap tchenbe, pa gen anyen. Kòman w wè bagay yo ye ane sa la? Ah, pa gen, pa gen menm. Pa gen anyen? Mwen menm m pale djedje, m pale fransè, m pale anglè, m pale waten. Mi vle, konbyen tan ou bezwen? 1000 bò sa merite, sa merite m te la. Sa serye m te la wi. Sa mwen talè vle, sa vla? Se sa vla lwen. Sa vla? Ah. Kouman se? Sa vla? Ah, sa vla bwa. Pale waten. Ah, paske se nan sa, paske sa se fwatite. Fè sa se mama wè. Konbyen tan ou bezwen la? Ah, di mwen sa merite. Se la bwèt. Mwen mi fè entèvansyon, mwen dem di moun la sa merite. Ayiti pa gen ameriten, gen ayisyen ameriten. Avè seri de kesyon. Ou vrèman bèl. Men mwen poze kesyon seri. Ou vrèman bèl, se vre. Men, jan w ap viv ak mwen nan peyi sa ye la, pa gen anpil pwoblèm nan peyi a wi. Ou te konprann sa? Pase anpil gwo tèt ap mouri. Mwen menm bwav gwo Dye ke Dye sa. Wi, m konnen. Pase wane tanto, m te di gen presè ki pral tonbe, gen anpil presè ki tonbe. Pase depi m vin nan tèt istwa mwen fè mirak. Pase m santi matmèl. Matmèl. M santi, sa di, pase m gen Sòt mwen 15 ap danse nan tèt istwa mwen. Tès espas, sa je dada ki. Mande Brave eskiz. Tès espas. Nou pa t mande l pèmisyon. Tès non, sa vle, sa vle, nou mèt vwazin, vwazin. Vwazin. Tès espas, yi. Kòman w ka eksplike sitiyasyon peyi a jounen jodi a epi kanmenm ensekirite epi non w pa rankontre. Se menm nou menm la pa ta fè misyon. Se medya nou ye. M tande m gentan wè sa. Mamayip, tyès ankò, m pa konnen lòt yo. Men Masta, tyès ankò. Syè Maflè, tout se gang yo ye. Ale non. Ah, tout se gang. Je t'écoute. Mon chéri Diam. Yo pa met linèt la. Non, m pa bezwen, se mwen sèl blè. Wi, ou sèl bè. Ou pa m ap fè mispision la? Wi, y ap fè videyo. Ah, n ap fè videyo, n ap ba w ti dada ti. Wi, y ap ba w ti linèt. Je t'écoute, monsieur. Ou te gen byen sa m di a, m ap tande w, yon lòt pwosè atè. Tilè, yon lòt pwosè atè, tilè. Fon ti wet, wet, fon ti wet. Nan sa k ap pase nan peyi a jounen jodi a, kisa nou menm Gredye di? Kisa nou menm Gredye nou di? Ou wè jan peyi sa ye la, gen anpil kretyen vivan ki te bla, yo fè sakrifis pou yo vin wo. Ou pa wè jan y ap tranble? E poko tout bagay k ap fèt la, pa gen gwo peche ki tonbe wi, paske gen twòp san k koule. Ban m poze w kesyon. An mapolis pase rizè nan akwa djeni e pa sa? Wi. Yon bandi gen plis chèf pase l, sa k fè sa? Pase twòp otorite yo plis bay lòt peche sa yo enfliyans. Pa gen lapolis nan peyi a non. Ki bò peyi a pral bon la? Se pou tout kote vivan sa yo ta mouri wi. Pou nou ta gen yon bon nouvèl peyi wi. Nou gen peyi la apre sèd latè. Mwen menm bwav gwede ki di sa. Bwav gwede gwo zozo m santi mak mèl. Nou pa gen peyi non. Mwen menm m ap byen viv mwen menm. Pase m mouri deja. M mouri nenpòt 3 fwa deja. Ki konsèy ou ka pote pou vivan yo? Pou vivan yo? Kolangwèt! Presyon nan pi di wi. Kolangwèt! Ban m ranje tan mwen. Ban m ti mouwòn la. Kote, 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 ti la wi. Men kouwòn nan lanmò. Kote se mimite m nan? Men lanmò wi. Koze a lanmò, koze a lanmò. Wè poze m nan tò. Ki konsèy ou ka pote ba pou vivan yo, paske mize ap vin touye yo. Vivan yo? Se vivan yo ki te bay gwo chèf yo pwouv la. Pa vre? Kounye a se do chèf yo k ap fè ti peche sa yo vin bla wi. N ap goumen pou ryen wi. Se pou ryen n ap goumen la wi. Toutotan n ap goumen. Gwo chèf la gen plis pouvwa sou nou. Se peche sa yo gwo chèf sa pou yo mouri vin jwenn mwen apre sa pou lòt kote vivan yo epi nap gen yon bon peyi. Dakò? Kolangwèt! Èske wap peye m pou chèf la tè wap fè m fè chwik wap fè m fè tansyon. Hein? Bon mesaj map pote pou peyi a pou ti jèn yo pou ti kolangwèt kiyès sa rele peche? Mito? Miko, Miko. Manman w la, m ap sonn. Kamilwan, m pa konnen. Kamewan? Ki mesaj la, kisa m ta renmen di? Konnen sa nou vlo, jèn yo. Pase m se yon nonm m ye deja. Depi nou konn sa nou vlo, sa nou deside flè. Ak onè respè, n ap gon bon peyi. Depi nou tout ansanm n ap goumen, nou p ap janm gon bon peyi. Ban m poze w kesyon, tilè, e si nou wè jounalis gen pouvwa, gade sa k rive avan yè. Y ap tiye jounalis anndan komisarya. Sa nou ye la, nou tout se yon kwakwa wi. Mwen menm se yon nwa mwen ye. Jan m di la, si m pa pale li byen, fò tout kretyen vivan sa yo di m pa pale li byen. Nou menm la, lapolis bezwen nou, tout chèf bezwen nou. E nou toujou anbla wi. Anblè. Mete kale zye nou, zye nou fèmen, zye m kwale mwen menm. Mwen m ap veye sa, zye m sèlman kwale, kwale 99 li fla, menm 100 li fla. Ou pa blan mwen, hein? Ban mwen la sa merite. E pa nan sa, wè, peyi a p ap janm blan, gade. Men moun gade, gade. Peyi a p ap janm bon vre non. Se jou menm li mòt. San mwen menm ap blan. E nou pa te pale nou tout sa. Thank you. Ou pa janm di yo menm. Sèl brav gede ki konsa. Sèl brav gede, pa el lòt, pa el lòt, pa el lòt, pa el lòt. Brav gede, konsa. Brav gede. Ti moun, mwen leve, mwen di, brav yo. Mwen di sa rize, bab dede. Sa rize, timoun ma vle. Mèsi bokou. Se yon zòt plezi, mèsi bokou. Dye Dolowoum nan, pou sa k konnen Dye Dolowoum nan, l ap rantre nan nou menm. Jodi a, Ayiti nan pwoblèm, ensekirite, mizè, grangou, e pèp la pa ka deplase, e kominote entènasyonal la deside yo an reyinyon pou yo fè entèvansyon militè. Kisa ou menm etan kòm prèt vodou, ke w panse, ki solisyon ke w panse ki ka dwe fèt? Tè sa, se yon tè sakre li ye. Nou pa ka resevwa entèvansyon. Nou ka gen yon kòdinasyon. Nou gen lame, nou gen lapolis. Yo ka kòdone a lame, a lapolis. Sela vle di, chak okipasyon k fèt, nou fè bak an aryè. Yo vyole pitit nou, yo ansent pitit nou, yo pwodui lamizè, yo kite zam nan men moun, epi travay la pa fèt. Men jodi a la, se Ayisyen antre Ayisyen ki pou pran priz de konsyans. E an Ayiti, yo pale de moun ki mal yo, men yo pa janm pale de moun ki fè byen. E gen anpil moun ki fè byen nan peyi a, nan sosyete ayisyèn nan. Ou poko janm tande y ap pale de yon moun ki fè byen. Tout moun se mal, mal, mal. Ki mesaj vodou a genyen pou nèg k ap koze ensekirite anndan peyi a? Enben, lalwa kama pral jije l. Ou ba moun zam, zam nan ap vin jwenn ou ankò. E lalwa kama, li egziste. Se yon sèk li ye wi. Depi w antre ladan l, whatever manje w manje a, si w manje manje a byen, li p ap gonfle w. Si w manje l mal, l ap gonfle w. E alò? E alò? Ann pran alimèt la pou n limen yon flanbo pou Ayiti reviv, pou l tounen la perle des Antilles.